Prière du matin du mercredi 25 novembre 2020. Adorable Père Céleste, Papa mwen ki nan syèl la, mwen di w mèsi, mwen adore w, mwen beni non w, mwen egzalte non w, Senyè. Mèsi pou jounen yè a ou te pèmèt nou te pase an byen anba pwoteksyon beni w. Malgre nou te sòti, pa t kite okenn malè, aksidan rive, nou te pran swen, nou te pran swen lavi nou, te pwoteje nou, te pran swen fanmi mwen, pitit mwen yo, mesye mari m, Senyè, ki te deyò, ki t ap konn ou te pran swen, pa t kite okenn malè, aksidan rive, Bondye Toupwisan. Mwen di w mèsi pou sa, Senyè. Mwen adore non, mwen adore w, mwen louwe non w, o Dye damou. Nan bon maten sa, mwen avanse devan twòn de gras ou pou mwen mande w pou lòt yo, o Dye Toupwisan, sa k ap sòti, sa k pral travay. Menm jan w te pran swen nou nan jounen yè a, ou te pèmèt nou te pase jounen an byen, an vi, nou pèmèt nou wè yon lòt jounen. Konsa m ap mande w, Pè Selès, ban nou gras ou an abondans, ban nou pwoteksyon beni w. Kouvri nou, o Dye Toupwisan, dirije tout panse nou, dirije aksyon nou yo, dirije aktivite nou yo, Senyè, pa kite nou pran desizyon ki pou mennen nou nan erè, nan pwoblèm. Men ede nou pran swen nou, Senyè, ede tout sa n ap fè pou nou kapab glorifye non w ladan l. Ede, Senyè, avanse pi devan. Tout glwa, tout onè, tout lwanj se pou ou menm. Mèsi pou gras ou. M mande w, Senyè, pou sa yo ki pral travay maten an, sa yo k ap soti nan travay, kouvri yo avèk pwoteksyon beni w. Sa k ap pase, Senyè, nan wout danjere, o Dye Toupwisan, sa k nan travay danjere, sa k ap travay nan veyikil sou wout danje, ki gen aksidan tanzantan. Tanpri souple, Papa, kouvri yo avèk pwoteksyon beni w. O Pè Sen, ou menm ki Dye de bonte, Dye de mizèrikòd, Dye ki wè tout, ki konn fè tout bagay, Senyè. Ou menm ki doktè pa ekselans, ki gran matematisyen, pa gen anyen ki enposib pou ou, o Dye omnisyan, omnipotan, omniprezan. Fè glwa ou manifeste nan lavi nou, Senyè, nan tout sa n ap fè. Kite glwa ou manifeste nan lavi pitit mwen yo, Senyè. Kite glwa ou manifeste nan lavi mesye mari m. Fè glwa ou manifeste, Senyè, nan chak lidè eklezyastik. Ke glwa ou ka manifeste nan fanmi nou. Fè glwa ou manifeste, Senyè, nan Repiblik Dominikèn pou Ayisyen k ap viv isit yo. Fè glwa ou manifeste pou pèp dominiken an, Senyè. Fè glwa ou manifeste pou lemonn antye. Tanpri, Pè Sen. Nou mande w osi pou moun ki lopital yo. Gen, Senyè, ki leve maten an k al travay, men yo pa menm jwenn chans rive nan travay la, ki gentan retwouve yo nan aksidan. Nou menm ki an vi, se pa bon nou bon pase yo, se petèt sa n ap mande w pou yo, Pè Sen. Tanpri, pase men gerizon w sou yo, Senyè. Sa ki gentan nan pami mò yo, konsole fanmi yo, tanpri souple, Pè Sen. Fè yo gras ou, ba yo mo de konsolasyon pou yo kapab reziste nan tan sa. Ede nou, Senyè, sitou nou menm ki kretyen, pou nou konnen nou pa vin rete sou tè a, se pasaje nou ye. E konsa lè lè nou va rive, ede nou pou nou kapab toujou prepare espirityèlman lè lè nou ka rive, Senyè, pou nou ale san pè, san krent. E konsa fanmi nou ki dèyè yo va kapab konsole avèk konfyans yon jou yo kapab rekontre nou ankò dan laglwa. O Pè Sen, nou remèt jounen an nan men w, nou remèt tout bagay nan men w, paske w gen plis pou ban nou ke sa nou ta kapab mande w. Paske w se yon bon papa. Nou remèt tout bagay nan men w o non de Jezi.